Bonjour, kòman nou ye? M espere ke nou tout trè byen, gras a Dye. Jodi an nou pral balanse pou leson 17 lan. Avan mwen kòmanse, m ta swete ke tout moun prete atansyon avèk sa. E pou moun k ap mande anglè yo, l ap vini trè byento, se jis pran ti pasyans. Paske m te gentan gen an pakèt bagay espanyòl prepare, anglè a m te fè yon poze sou li. Paske se te anglè, se te espanyòl yo te mande m plis, men kounye a la moun yo se plis anglè yo mande, yo plis vizyalize vrèman anglè a ke espanyòl la. M pa konn si se fason ke m ap bay li an ki pa bon oubyen ke kòm mwen te pèdi abone, ke se abòne yo ki espanyòl yo ki ale. Si se le ka, n ap just ekri m sa an kòmantè. E pa bliye pataje, like e kòmante s'il faut, ok? Pou nou ka kontinye, jodi a nou pral wè même kòman li tradui an espanyòl, kilè ou ka, men an kisa li tradui, e ki diferans li genyen lè li an advèb e autre chose, ok? Mwen swete ke nou tout nou prè pou kou sa e ke n ap vanse pou pi devan, ok? Même se traduce por mismo, misma, cuando hay identidad entre varios objetos y personas. Bon, yo fè nou konprann ke menm nan, li tradui an espanyòl par mismo, li se mismo, misma. Lè gen idantite, lè kòmsi idantite a varye ant objè e pèsòn. Ok? Ant plizyè objè e plizyè pèsòn. Kòmsi, ben, tankou si w ap pale de abi, si w ap pale de yon bagay ki menm jan avèk yon lòt bagay, se de sa yo vle fè nou konprann. Gon egzanp ki trè fasil, las mismas causas producen los mismos efectos. Ok? Las mismas causas producen los mismos efectos. Ok? Se konsa. Menm nan, moi-même, toi-même, lui-même, nous-mêmes, vous-mêmes, eux-mêmes. Tankou si w ap tradui yo, w ap jwenn yo mismo, a tú mismo, a él mismo, nosotros mismos, vosotros mismos, ellos mismos, ellas mismas. Tankou, dèfwa, konn gon bagay ki pase, epi ap di, epi moun nan ap di konsa, èske se menm timoun sa yo ki t al danse nan tèl show? Epi moun nan ap di, wi, se yo menm menm. Ellas mismas. Ok? Eux-mêmes. Se menm yo menm nan. Ok? Le plus souvent, tankou, nan kontèks sa yo. Pou nou pase nan dènye sa nou pral wè apwopo de menm nan, se ke lè moun nan di pa menm, menm pa. Pa menm, menm pa. Ok? Cuando même va acompañado de una negación, se le traduce por no, siquiera, ni siquiera o por ni. Ok? Nou tande byen. Lè menm nan akonpanye de negativite a, li tradui pa por no siquiera, ni siquiera o por ni. Nou tande byen. Pa egzanp, no me escribió siquiera. Ok? No me escribió siquiera. Pa menm ekri m menm si w vle. Ok? O ni siquiera me escribió. Sa a se yon lòt bagay. Tankou se lè w ap pale avèk moun nan, e w ap di moun nan konsa, menm rele w pa rele m nan tele, ou pa t rele m nan telefòn, epi lè fini w ap pale jan w ap pale a. Men nan ka sa, se menm ekri w pa ekri m menm, en? Tankou se lè w ap regle yon kont avèk yon moun. Ok? Ni me escribió. Li pa menm ekri m menm. Sa ye lè w ap itilize ni an wi. Ok? Ni me escribió. Li pa menm ekri m menm. Tankou si w ap tradui menm choz lan, se por lo mismo. Si tankou w ap pale de la menm choz, ok, l ap tradui pa lo mismo. Ok? Li tradui pa lo mismo. La menm choz, lo mismo. Ok? Ou pa ka di la misma cosas. Ou kapab di l, men li preferab pou di lo mismo. Ok? Ou pa bezwen fè anpil pale anpil. Swa menm. Tankou, si ou bezwen di swa menm an espanyòl, w ap di uno mismo ouswa una misma. Ok? Uno mismo ouswa una misma. Ok? Bon, m pral chèche yon ti lekti pou nou, kote ke nou pral wè mo sa yo anndan lekti lan. Byen apre tann nou, ok? Sur ce, je vous dis merci d'avoir pris votre temps pour nous écouter e m ta swete nou met sa an pratik. E wi, m pa vin an pakèt egzanp, m ap eseye fè, m ap eseye fè l on ti jan pi kout, epi pou m ka ba nou lekti an menm tan tou, pou nou ka wè kòmsi kòman yo anplwaye vrèman nan yon fraz. Paske egzanp lan se jis yon egzanp, nou ka anvi di plis ke sa. Ok? Bye bye, que Dieu vous bénisse.